Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade videyo sa. Enben, jodi an m vin pale nou de dlo lapwi. Dlo lapwi nan koze mistik, nan koze espirityèl, gen yon pwisans ekstraòdinè. Tout sa ke Bondye kreye, tout sa ki nan nati la, ki nan koze mistik, nan koze espirityèl, pwisan anpil. Enben, dlo lapwi an li menm, lè l ap tonbe, sa vle di, tann lè lapli ap tonbe, monte sou do kay oubyen kanpe devan kay la, nan lakou a, dlo k ap soti dirèkteman nan syèl la. Fò l pa tonbe, se pa dlo k ap tonbe nan veso pou pran non. W ap soti anba lapli a, dlo k ap soti dirèkteman nan syèl la. Epi w ap resite le psaume 51. Tank lapli ap tonbe sou ou, w ap resite le psaume 51. Enben, sa gen yon deblokaj total kapital ladan l. Gen moun ou pa tande nouvèl yo depi 10, 15 an, 20 an, 30 an, 40 an, se pou w tande nouvèl moun sa jou a menm. E kèlkeswa blokaj ou te gen sou lavi w, fò l debloke. An nou pratike ti rityèl sa, zanmi m yo. Tann lè lapli ap tonbe, ou menm ki gen yon gwo blokaj depi 10, 15 an, 20 an sou lavi w, ou pa janm ka jwenn yon solisyon avèk li. Soti nan lapli a, epi aprann Sòm 51, aprann li nan kè e pa kè, pou w kapab resite l. Tank w ap benyen nan lapli, se tank w ap resite Sòm 51. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè, pa bliye pataje videyo. E fè plis moun konnen ki sa ki genyen nan espirityalite. Enben, n ap wè nan pwochen videyo. Bye bye tout moun.